Nou di bonjou, nou di bonswa ak tout fanatik Maji Blan Gratis yo. Se yon reyèl plezi pou n antre lakay ou jodi a avèk yon ti videyo ki twò senp, ki trè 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 senp e ki trè efikas. Lòske ou parèt sou chanèl sa, ou fèk rive se abòne, ou like, ou kòmante. M pa mande w pou fè anyen pou mwen. Ok? Paske w deja konn sou ki chanèl ou ye. Mesye m yo, m pral bay nou yon ti bagay la. Medam mwen yo, eskize m, medam mwen yo, m pral bay nou yon ti bagay la. Men mesye yo fèmen je nou. E, pandan n ap gade videyo sa, fèmen je nou. Paske m pot bagay pou medam yo tou. Konnen fò m pot bagay pou yo. Mesye yo ka eseye fè l tou wi, yo ka itilize l tou wi. Men, m plis konsantre sou medam yo. Men mesye yo ka fè l tou. Kòman pou genyen yon gason pou kont ou. Sa ka rive kòman pou gen yon fi pou kont ou. Kòman pou gen yon gason pou kont ou, pou pèsòn moun pa wè l nan lari, pou yo pa nan rele madanm ou, pou yo pa nan rele madanm ou. Ok, men fòk ou si se yon moun ke ou ansanm avè l pou lavi. Kòmsi pa bay moun ki fè gen mennaj ki pral eseye fè l bagay sa yo, non. Ok, kòman pou genyen madanm, yon madanm pou kont ou, yon nèg pou kont ou, kòman ou ka genyen l. San kè kase, san fason pa al nan bat kat, al fè leson pou 700, medikaman 700, a gentan ba w 1000 konbe, e vèsman 700, a gentan ba w 3000 konbe m pa konnen, epi sou chanèl Maji Blan Gratis la, w ap bezwen yon fouchèt, yon kiyè, avèk yon fil nwa, avèk yon fil nwa jan ou vwaye, e sur l'écran, e avèk yon fil blan, epi yon fouchèt, yon fouchèt, avèk yon kiyè. Kòman w ap fè sa pou genyen yon nèg pou kont ou, pou genyen yon fanm pou kont ou? Men mesye yo, men medam yo, eskize m, n ap itilize li plis. Mesye yo, m gen dwa pote yon lòt bagay pou nou. Men medam yo, sa se pou nou. Egzakteman. Se pou nou. E kisa w ap fè? W ap chache yon kiyè e mari w konn manje avèk yon fouchèt. Men ou gen dwa leve yon fon espageti ou ba li, pandan l fin manje yo epi ou pran kiyè yo ou pa lave yo. Ou pran kiyè ou pa lave l, ou pran fouchèt la ou pa lave l. Ou al nan yon boutik, ou achte yon fil nwa, ou achte yon fil blan. Kisa ou pral fè? W ap mare fouchèt la ansanm ak kiyè a avèk fil nwa a la, jan w wè m fè l la nan ekran, vous voyez. E osi avèk fil blanch lan. Regardez sur l'écran. Ok, vous voyez? Ok, epi w mare yo ansanm. Kounye a w pral mete yo nan papòt, anlè papòt ou konnen nèg la pral pase. Epi ou ka mete l nan papòt kote l pral pase a, pou l pase sou li. Men lè w ap mete l, kisa w ap di? M ap kite l nan deskripsyon videyo a. E Adèl Kradèl. Faites que Entèl entèl w ap site non mari w, passe à ma volonté pour accomplir mes désirs. Nèg sa, lòt fi p ap ka wè l, li te mèt se yon banbochè l ye. Ok, l ap toujou fikse sou ou senpleman. Avèk yon fouchèt li konn manje, epi yon kiyè. Ok, w ap, aprè sa ou di, ainsi soit-il. W ap mete yo anlè papòt la, oubyen kote l konn pase a. Sa pral depan. Epi aprè, kiyè sa, lè l fin mete l, kounye a la sa w ap fè, w ap pran l w ap mete l dòmi anba tèt li. Lè l fin dòmi anba tèt li, aprè nan demen leve fè manje, ba l manje ak menm kiyè sa. Lave l, ba l manje ak menm kiyè sa. Epi lapè, ou gen nèg ou pou kont ou. Se trè efikas. Ok? Lè w fin fè l ou menm, w a kite yon kòmantè anba videyo a. Se te Maji Blan Gratis, nou pa t pot anpil anyen pou ou. Ti bagay trè fasil nou te pote pou ou avèk yon kiyè, yon fouchèt, yon fil blanch, yon fil nwa. Ok, nou wè kòman yo mare? M ap kite pri a pou nou nan deskripsyon videyo a. Ok, babay, a la pwochèn.